Yon bagay anpil moun te panse ki t ap difisil pou fèt. Nan. Yon bagay anpil moun te panse nan ki dat, nan ki tan sa te kapab di. Ebyen, jounen jodi a, se deklare, apati de oktòb k ap vini la, nouvo gouvènman Brezil la entèdi pitit peyi sa yo rantre lakay li san viza. Ebyen, jounen jodi a, yon Ameriken, yon Japonè, yon Kanadyen, yon Ostralyen p ap kapab rantre nan peyi Brezil si w pa gen yon viza sou paspò w. Wi, tout moun ap fè peyi, nou menm n ap fè peyi tou. Nou gen peyi, tout moun ap pase lòd nan peyi yo, nou menm n ap pase lòd nan peyi pa nou an tou. Depi yon ta de bagay pa fèt nan lòd, p ap fèt nan disiplin, depi nou pa swiv menm tretman ansanm avèk yo, menm jan nou menm n ap ba yo bon tretman an, ebyen, sa p ap kapab fèt jounen jodi a, youn nan pitit peyi sa yo nou site a la, youn p ap kapab rantre nan peyi pa nou a san viza. Nan moman an, m te konnen yon moun ki te genyen yon paspò ameriken nan men l, li te ka prèske fè letoudimond. Kounye a, Brezil kanpe sa. Ou p ap kapab rantre Brezil si w pa genyen yon viza brezilyen sou paspò w. N ap di kisa ki rann Brezil pran desizyon sa a? Se paske nouvo gouvènman an te mande peyi sa yo retire viza pou brezilyen yo. Puiske yo pa aksepte, ebyen li aplike prensip de resipwosite. Paske peyi sa yo pa trete l menm jan avèk li. Pase a chak fwa youn nan pitit tè sa yo n sot site a rantre lakay li isit o Brezil, nan peyi pa nou an, nou trete yo byen. Epi pitit pa nou pa kapab al lakay yo. E menm sa ki rive lakay yo a, yo pa swiv bon tretman. Se sa k fè Brezil pran desizyon sa a. Ebyen, n ap di tou, si moun ki nan tèt peyi Dayiti yo t ap fè peyi, yo te kapab reyaji konsa tou. Paske yon Ameriken ap rantre nan peyi Dayiti san viza. L annik sòti lakay li, l antre jan l vle. Ebyen, se konsa tou nou te kapab egzije yo viza tou. Nou te kapab egzije yo viza. Paske w ap swiv, yon peyi tankou Etazini, li egzije Ayisyen viza. Pa gen pwoblèm, se peyi k ap fèt, fòk gen prensip. Nou menm nou t ap egzije yo viza tou. NI. Paske yon bagay, sa a se yon bagay m ap swiv de lwen. Depi lè m nan primè m ap swiv sa. Yon anbasad ki Ayiti, anbasad ameriken an Ayiti, li fè prèske ane a nèt, bon, pou m pa di prèske ane a, m ap di ane a nèt, moun ap pran randevou. Pa egzanp, 50 000 Ayisyen k al fè demann viza ameriken an Ayiti, chak moun sa yo peye 150 dola ameriken. Daprè ou menm, konbyen ou panse k te ka jwenn? Petèt 10. Sa vle di, pou sèl pati anbasad la sèlman, lè w retire 10 moun nan 50 000 moun ki fè demann viza, ap rete 49 990. Lè w pran 49 990 sa a, ou miltipliye l pa 50, li ba w yon total de 7 498 500 dola ameriken. Bon, m p ap rantre nan tout detay sa a, se jis yon ti eklèsisman, m p ap rantre nan tout detay sa yo. Ebyen, se jan m te di w lan, apati de premye oktòb k ap vini la a, youn nan pitit peyi sa yo p ap kapab pile sòl brezilyen an. Bravo Lula, se peyi k ap fèt, ann avanse. Yon lòt bò, ou menm ki poko gen chans pou rantre nan pwogram Biden nan, depi w gen paspò, n ap raple w ou kapab eseye pran chans ou apati de 15 mas k ap vini la a pou kapab ranpli fòm lan. N ap raple w, ou menm ki Ayiti, ou pa gen posiblite pou fè sa, pou kapab fè sa, aranje w avèk yon moun ki nan yon lòt peyi ki gen pi bon entènèt pase w pou ede w. Paske nan ka sa a, ou pa dwe pèdi randevou sa a. Se yon randevou ou pa ka rate. Se pa difisil, men w ap bezwen yon moun pou ki ede w. Paske nan moman an, fòk ou gen bon entènèt. Depi w gen bon entènèt, w ap kapab rantre byen fasil lè w fin ranpli fòm nan epitou pou w voye l ale pou yo kapab aksepte demand lan. Oke? Nan Leyogàn, yon kouzen chèf gang Vitelòm rive jwenn arestasyon l pa lapolis nasyonal vandredi 10 mas la. Yon ajan ki te kite pòs li depi kèlke jou. Selon enstitisyon polisyè a, li te nan sitiyasyon pou l te abandone paske depi plizyè mwa li pa vin travay. Bon, pandan ke lòt peyi ap eseye etabli lòd ak sekirite nan peyi yo, epi tou nou menm n ap fè dezòd. Bravo pou sa n ka fè a. Se te yon plèzi pou n ansanm avèk ou. N ap di w babay a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo.